depatman. Alisma soti premyeman, li mete yon pwaj maryaj, menm jan avèk Izo Lanmò 100 jou. Karenaj, l ap manje lajan yon popilasyon. L ap manje lajan yon popilasyon, li pa itil anyen. Yon vil santi tankou chawony pa gon kote ou ka pase. Tout ri bloke. A chak fwa y ap pale, chak fwa n ap pale pou sa, y ap revandike. Pòtoprens kanpe dan di, pa gen youn nan yo k revandike pou yo retire Alisma nan tèt mari Pòdepè. Sa ki eksplike prezans ou nan lari a la? Prezans nou nan lari a pou nou mande depa Alisma k ap mete yon pe bagay l ap vante nan lari a san lajistis pa okouran. Kòman ou ka konprann yon chofè taksi gen pèmi, leta mande pou li fè pèmi, li gen pèmi, leta mande pou l gen plak, li gen plak, li gen plak, epi pou Alisma ap mande fòk chofè taksi a bay 5000 goud, sa li pral fè avèk 5000 goud la? Sa vle di mouvman sa a ou apiye l? Mouvman sa nou mete, chofè taksi yo pran nan lari a relèv la, se pou mande depa Alisma nan vil la. Alisma p ap regle anyen nan tèt depatman, li pa ka pran okenn desizyon. Dakò, mèsi osi. E vwala, se konsa lari Pòdepè ye nan moman ke n ap pale la, kote pèp la ap mande depa majistra Alisma akoz de desizyon ke l ap pran, kote moun yo pa dakò avè yo, sou kesyon chofè moto yo ki ap reklame dwa yo, kote yo fè plak, yo fè pèmi kondwi, men majistra Alisma ta mande pou yo fè achte yon jilè, yon jilè pou 5000 goud, e ke chofè taksi yo menm, yo mekontan kont desizyon an, e yo kontinye ap di aba Alisma, aba Alisma, fòk gen chanjman nan desizyon ke Alisma ap pran pou komin Pòdepè. E nou wè, nou devan Bank Nasyonal di Kredi a, e lari Pòdepè ki deja okipe, ou konnen li deja, Top 25 Premye se je ak zòrèy yo, se la nou la sou plas pou nou pote enfòmasyon an.